Kote nou zanmi madan Don Lolo? Jodi a madan Don Lolo antre nan kay lan pou nou avèk yon lòt videyo. Jodi a m fè ti videyo sa espesyalman pou moun k ap soufri nan relasyon. Pou moun k ap soufri nan relasyon yo, m vle nou fè yon sin ke n ap soufri nan relasyon. Paske gen moun ki pa vle parèt tout kò yo. Men nou mèt fè yon ti sin sèlman, leve yon ti dwèt nou anlè, fè yon jès kòmsi m ap gentan konnen. M ap gentan konnen e soufri n ap soufri nan relasyon. Epi e jan m di nou an, pa bliye, nenpòt moun ki fè sa, m ap rantre an kontak ansanm avèk yo, dakò? Ki fè yon ti jès, epi pou m ka konnen n ap soufri nan relasyon. W ap soufri nan relasyon? Pa bliye, fè yon ti jès, fè yon ti jès epi n ap antre an kontak ansanm avèk nou. Ok? Jis leve ti men nou anlè. Epi m konn nan kont avè w, m ap montre w si m konn nan kont avè w.